Zanmi, mwen salye ou nan non Jezi. Mwen kontan pou nou avèk ou sou platfòm sa ki se Nesans TV Motivasyon pou nou pataje avèk ou yon grenn vèsè ki kapab ede ou e rekonfòte ou nan kèlkeswa vye moman ou ta ap travèse. Nou ta renmen pataje avèk ou tèks sa ke nou jwenn nan Psaume 40, le verset 4, ki di: Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance. Benediksyon pou tout moun ki mete konfyans yo nan Senyè a. Kisa sa ta vle di pou nou menm? Anpil fwa, nou konn panse ke avni nou depann de yon moun, oubyen dèfwa nou konn mete espwa nou sou yon moun. Men toudabò, nou bezwen konnen ke avni nou, li nan men Bondye, men li pa nan men ankenn lòt moun ke nan men Bondye. Se byen malere, anpil fwa, sa konn rive, nou konn panse ke reyisit nou, li depann de yon pwòch nou, depann de yon zanmi nou, depann de yon fanmi nou, li depann de yon koekipye de travay nou, men nou konn neglije ke lavi nou, rezilta lavi nou, pwogrè ke nou dwe fè nan lavi nou, oubyen reyisit lavi nou, li depann de Dye totalman. Mwen vin raple w ke reyisit lavi w, li pa depann de pèsonn, men li depann de Bondye ki fè syèl avèk tè a, e ki te bese, ki pran pousyè de latè pou l te fè w. Kidonk, ou fèt avèk imaj de Dye e ou genyen respirasyon Bondye nan ou, ou genyen enterè Bondye nan ou. Kidonk, mwen avè w, nou se enterè Bondye sou latè. Nou se enstriman Bondye sou latè. Mwen vin raple w ke ou dwe retire espwa w sou kèlkeswa moun ou te gen espwa w, sou kèlkeswa moun ke zye w te fikse, ou bezwen retire zye w sou moun sa a pou fikse l sou Bondye. Paske, menm moun ke w pral pote pwoblèm ou ba li a, menm moun ke w konte sou li a, menm moun ke w ap panse lè w gen yon pwoblèm, se li w pral rele, menm li menm, li gen pwoblèm pa l. E dèfwa, pwoblèm pa l yo konn pi plis pase pwoblèm pa w yo. Se sa k fè nou bezwen konte sou Bondye. Nou bezwen konfye nou nan Bondye e nan Bondye sèl. An reyalite, souvan, Bondye dispoze des cœurs, li prepare des cœurs. Ok, men se li menm ki genyen kle pòt ki fèmen devan nou yo. Se li menm ki genyen otorite. Se li menm ki genyen kle ki kapab ouvri e ki kapab fèmen. E lè l louvri, pèsonn pa ka fèmen. E lè l fèmen, pèsonn pa ka louvri. Pa gen ankenn pwisans ni sou tè sa, ni nan syèl la ki kapab louvri sa Bondye fèmen. E pa gen pèsonn, pa gen ankenn pouvwa ni sou tè sa, ni nan syèl la ki kapab fèmen sa Bondye ouvri. Sa vle di, sa ba nou asirans pi plis chak jou pou nou konfye nou sou Bondye e konfye nou sou Bondye sèl. Se vre jodi a, ou kapab genyen de vye moman k ap travèse w. Se vre jodi a, ou kapab ap sibi de move tretman anba men yon zanmi, yon konpayon de travay, yon chèf travay, yon patwon, an kèlke sòt. Men, m vle di w e m vle raple w ke malgre jan w wè sa ye a, lavi w depann de Dye e w bezwen kite lavi w nan men Bondye. Nou dwe toujou mete konfyans nou nan Bondye, paske anpil fwa, lè nou met konfyans nou nan lòm, nou konn pran wont san ke nou pa t menm panse. E dèfwa, sa konn fè n di, se moun sa k move moun, se frè entèl ki move moun, se sè entèl ki move moun, san ke nou pa rann kont se yon erè ke nou souvan fè lòske nou panse plis avèk moun ki bò kote nou an k ka fè yon bagay pou nou ke Bondye. Zanmi m, sa moun nan ap fè pou ou a, Bondye kapab fè plis. Moun nan ka bouke avè w. Pastè ka bouke avè w, yon zanmi ka bouke avè w, yon patwon ka bouke avè w, yon frè, sè ka bouke avè w. Men madanm, mari w ka bouke avè w, pitit ou ka bouke avè w. Men ou gen yon sèl pèsonaj ki p ap bouke avè w, ni ki p ap janm bouke avè w, li rele Letènèl dèzame. Li rele Jezikri de Nazarèt. E se li menm ki te vin mouri alakwa pou l te kapab fè de nou yon wayòm de sakrifikatè, pou l te kapab fè de nou yon enstriman, pou l te kapab fè de nou yon sasèdòs wayal. Mes bien-aimés, c'est Dieu qui a votre avenir entre ses mains et ne l'oublie jamais. C'est seulement Dieu. Il n'y a pas d'autre et il n'y aura pas d'autre que Dieu. Se sèl li menm ki genyen lavi nou nan men l, se sèl li menm ki genyen e reyisit nou ki byen planifye lakay li. Menm yon virgil p ap soti nan plan ke li fè pou nou an. Mwen swete ke, zanmi m dans le Seigneur, mwen espere ke ou konfye ou nan Bondye. Mwen swete ke ou retire tout konfyans ke ou te gen nan lòm. Mwen swete ke depi jodi a, ou mete tout konfyans ou nan Bondye, paske lè n ap li la parole de Dieu nan tèks ke nou sot pataje avèk ou, ki se Sòm 40, le verset 4, ki di, Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance. Benediksyon pou ou menm ki plase konfyans ou nan Bondye. Ke Bondye beni w, ke Bondye avè w. Pataje l avèk yon zanmi pou ede l rekonfòte, yon zanmi ou konnen k ap travèse yon vye moman, pou ede li rekonfòte l nan Letènèl e raple l ke Bondye pi gran pase pwoblèm k ap travèse l la. Bondye pi gran pase dlo k ap koule nan zye l la. Bondye pi gran pase ènmi sa a ki kanpe anfas li, k ap ba l defi a. Bondye pa janm pran nan defi. Raple l ke menm si ou wè moman yo nwa, ou pa wè kote pou pase, si pou moute, si pou desann, men Bondye vivan, Bondye fidèl, Bondye reyèl.